Kòb m depanse nan maryaj mwen. Chak kon m rete, mwen a madanm mwen toujou ap di se yonn nan pi gwo erè nou te fè. Pito nou te marye nan, pito nou te marye nan ofis pastè a, n achte yon kay a lajan. That's it. We say that every day. Nou di pito nou te marye nan ofis pastè a, nou t achte yon kay a kòb la. I wish I Donk ou menm k ap vini, k ap prepare maryaj. Ba yo, ba yo, frè Fritz. Tande sa, fon mwen menm ki marye deja, m regrèt chak jou. Kòb m te depanse nan maryaj la se pa yon kay m t achte avèl. Sa se yon jèn k ap pale wi mezanmi. Se yon kay m t achte avèl. Yon sèl ti pitit li gen, tande l wi. Ou gon 15 000 dola, yon 20 000 dola, se nan maryaj ou bay banbile, bay moun manje, lè fini ale, w al lakay ou, w al nan lwe a epi w mache, achte yon kay a kòb la. Yo fin manje. Marye nan ofis pastè a, ou alèz. Lè Bondye, si Bondye ba w yon posiblite ankò, ou di ok m ap fè yon gran maryaj, ou fini. Ou pa gen pou al fè moun wè anyen. Mwen se yonn nan pi gwo erè m te fè. Pa fè l ou menm. Pa fè l. Pa fè l. M swete. Ban m yon pas. Talè, ban m boul la, mesye. Nou konnen m se yon gran manjè. Ban m boul la, mesye. M swete, mesye. Sa, m swete te gen pawòl sa yo nan kominote a. Kòman ou ka imajine. Good. On moun depanse 45 000, 50 000 dola nan maryaj. For what? Pou yon sware. Epi tou kote ou pral dòmi nan ti apatman. Nan lweyay. Ou tande sa m di w la la? Paske sosyete a di nou fò n fè gwo maryaj. Epi ou konn sa k dwòl? Pandan moun nan sou tab la, l ap manje manje w la, l ap pale w mal wi. Y ap pale w mal. Yo te satisfè? Yo pa satisfè. Gade. Pandan l chita nan maryaj ou peye a, l ap desann kola nan gagann li. L ap kritike w. Yo pa satisfè.